43èm seremoni Kouzen Zaka a, ki gen pou tèm Libere Ayiti pou nou kontinye fè lagrikilti. Lakou Sesil ap di chak moun ki la, nou kontan wè nou e byenvini. Nan tradisyon ayisyèn nan, mwa me se mwa rekòt, plantasyon, pyebwa, yo tout fleri, gen anpil bon enèji. Li anonse sezon prentan an kote chalè pral kòmanse. Nou menm, pitit vodouyizan ki kenbe tradisyon ansestral la, Lakou Sesil chak premye me toujou onore eskòt lwa kouzen yo ki se espri tout peyizan, travayè, machann ak elèv lekòl. Ki kote lwa sa soti? Nou wè se yon gwoup esklav ki soti nan peyi Afrik, yo t ap viv nan peyi Mali, yon kote ki gen wòch. Yo pran semans mete li nan wòch epi l leve. Paske, esklav yo se moun ki te soti toupatou pou vini sou tè Dayiti kote Tayinos yo te deja ap viv. Ki misyon lwa Azaka Mede a? Se pwoteje travay k ap fèt nan jaden yo, rekòt ak elvaj. Li se mèt nan tretman maladi gras ak fèy ak zèb ki soti nan tè a. Li gen madanm ni kouzin ki konn al vann nan mache aprè l fin rekòlte. Lwa kouzen yo jwe yon wòl enpòtan nan panteyon vodou ayisyen an. Sa vle di, kilti nou mache ak agrikilti nou. Yo toujou di Ayiti se yon peyi agrikòl, yon pèp ki ka fè pwòp manje pa l. Se yon pèp lib, men yon pèp vant li nan lari, se yon pèp depandan ki ka disparèt yon jou. Si tout fòs peyi a se nan tè yo chita, poukisa agrikilti peyi nou pa devlope? Daprè PAM, ki se Pwogram Alimantè Mondyal, ONU, klase 2019, Ayiti gen 4,5 milyon, sa vle di 45 pousan popilasyon ap soufri grangou. Moun yo nan eta dijans. Gouvènman ale, gouvènman vini, pa gen sekirite sosyal, pa gen lekòl pou timoun, men yo ba yo zam. Vyolans la vin pi plis toujou. Tout sa, se paske resous natirèl yo gaspiye. Peyi nou pa pwodui anyen pou lajan rantre nan men nou. Nou sibi anpil katastwòf natirèl. Nou gen yon ti kras moun ki ka manje. Rès yo pa jwenn anyen ditou. Sistèm sa pa t kreye pou pèp ayisyen. Nan yon jounal ki rele Ide pou devlopman ekri pa Thomas Lalime, li di, Ayiti te 5 fwa pi rich ke peyi Lachin nan ane 1960. Lè sa a, se agrikilti ki te baz ekonomi peyi a. Nan tan lontan, nou te fyè kòm pèp. Jodi a, lòt nasyon di nou se yon pèp nwizib. Li tan pou nou di verite. Nou p ap ka devlope, libere Ayiti toutan agrikilti nou anba minòt. Nou rayi kouzen Zaka. Nou tout se pitit li, paske se pitit peyizan. Lè ou gade nan mache ki kouzen an se pwodui lokal sèlman nou wè ladan l, jan n ap gade mache a dèyè a. An nou fè yon revolisyon de konsyans patriyotik, an nou libere mantalite nou, nanm nou, libere Ayiti, se tout sektè ki pou poze aksyon. Yon pitit vodouyizan pa ka di pa gen moun li p ap chita pale avèk li, paske nou tout se Ayisyen. Menm jan kouzen gen madanm ni kouzin ki konn al vann nan mache aprè l fin rekòlte, nou bezwen plis fanm mete nan travay liberasyon peyi a. Se pou nou patisipe nan aktivite sosyal, politik peyi nou an. N ap pwofite mande Leta pou mete sou pousantaj fanm ki nan enstitisyon yo. Medam, se pou nou chèche konn dwa nou ak devwa nou. Paske fanm se espwa ak ekilib mond lan. Ministè Agrikilti ak Anviwònman, men nan men ak Leta, n ap mande w repanse a yon lòt agrikilti avanse avèk teknisyen ki pran bon jan fòmasyon nan domèn nan. Direksyon Pwoteksyon Sivil, n ap mande w mete sou pye pwojè ki ka byen jere katastwòf ak dezas natirèl yo. Se djòb Leta pou ede peyizan transfòme pwodui yo pou al vann nan lòt peyi. Pou Ayiti libere, pou n kontinye fè lagrikilti, se pou Leta a devlope komin yo, mete lekòl an kreyòl, inivèsite ak endistri pou jèn yo. Peyi a bezwen bon jan estrateji politik, sosyal, ekonomik. An nou aprann timoun yo plante, aprann yo fè elvaj, respekte lanati, se pou n sispann koupe pye bwa k ap bay fwi yo, sispann jete fatra nan lari pou kanal yo pa bouche, sispann boule kawotchou pou n pa detwi anviwònman nou, sispann kraze brize nan peyi a, sèl fason yo ka domine nou, se fè nou goumen antre nou. Men si nou met tèt ansanm, peyi a ap libere pou kontinye fè lagrikilti nou. Konsa, n ap kite yon lòt eritaj pou jenerasyon k ap vini yo. Pou fini, gen anpil rimè sou vodou a. Nou menm, wongan, manbo, peyizan, etidyan, moun save, enstitisyon Leta, dirijan legliz yo, doktè, li lè li tan pou nou bay vodou a valè ak plas ke li merite nan sosyete nou. An nou montre sa k pozitif nan vodou a. Lè nou kontinye regwoupe tèt nou, jan sa kòmanse fèt deja nan Petyonvil, paske vodou a gen anpil pouvwa nan liberasyon n ap chèche pou agrikilti peyi nou ka devlope. Yon lòt fwa ankò, m ap di nou byenvini nan fèt Kouzen Zaka sa a, e n ap pwofite di bòn rekòt kafe a Wongan Samba L. Manje, chante, danse avèk nou nan lakou Sesil. Alaso!